Ka di ki kowonaviris anndan peyi a? Zewo ka. Pa gen kowona nan peyi a vre non mon frè. Pa gen kowona. Pa gen radòt. Ki bagay kowonaviris sa? Pa gen afè kowonaviris isi. Monchè pa gen yon grenn kowona nan peyi a tande. Pa gen okenn ka kowona nan. Jiskaprezan, yon bon kantite Ayisyen poko janm kwè si kowonaviris la nan peyi a. Daprè yo, se ta mannèv politik pou prezidan an osinon gouvènman fè lajan. Genyen tou ki di, pou yo ta kwè ke kowonaviris la nan peyi a, fòk MSPP ta pwouve chak grenn ka yo. Bon, nou menm nan bagay kowonaviris la, nou menm nou pa konnen bagay konsa. Pa gen kowona, sof ke nou menm, n ap bwè gwòg an nou. Gen yon ka, 2 ka, 3 ka, jiska 15, nou pa ka, men pa gen moun ki ka jistifye yo. Sa yo di zewo ka kowona a, yo di gen prè de 16 ka, yo pa pwouve anyen. Di gen yon ka, gen 2 ka, gen 3 ka. E devan tout moun ou di Woodboy deja demoutre ke se kidnape yo tay kidnape l, kote ke kenpòt 8, 10 machin vin pran l, vin pote boure avè l al avè Mibalè. Ou di Woodboy li pa pran medikaman, li pa pran anyen, sèl yon ti te cho, yon ti pen, bon men ou di Woodboy lakay li. Sa vle di nou menm Ayisyen kounye a nou reziye nou. Chè m pa konfime. Mwen pa konfime l pa rapò ke mwen pa ko janm pase sou yon chèn antanke televizyon pou m ap regade ke nan yon sant de sante kote ke yo di w moun sa se yon viktim de kowonaviris. M rete kwè sa se yon fòm. Kounye a m tande gen 15 ka nan peyi an, 15 ka sa m poko, yo pa janm moutre yo, m pa konn kote 15 ka sa yo ye, si yo nan lespas, oubyen si anba lanmè yo ye, oubyen si se kòb nèg yo bezwen fè. Gen ki al pi lwen pou di, si yo rete lakay yo, y ap mouri avan kowona. Nou reziye nou pou nou mouri. Pase, menm lè nou vle rete lakay nou, pa gon moun ki pote soutyen ban nou. Pou di menm on pen pou nou achte mete lakay an nou. Sa vle di jounen jodi a la nou reziye nou. Rete lakay n ap mouri. Pa rete lakay n ap mouri. Kach nen an vann 100 goud. Genyen ladan yo, pou yo ta kwè gen kowonaviris nan peyi a, fòk ta gen moun mouri. Men Sendomeng la, Sendomeng te jwenn 2 ka, men l gen 51 mò la. Dat nou di gen ka kowona, pa gen yon grenn moun ki mouri nan peyi a. Gen kowona nan lòt peyi, men li poko rive nan peyi a. Poko janm gen yon ka ki di yon moun mouri. Sa vle di pa gen kowona, e nou pa lopital, pa gen moun ki ban nou menm yon kach nen. Pa gen yon grenn ka kowona nan peyi a. Pa lage, pa neglije, pase maladi a la menm lè l poko lakay nou, men li la kanmenm, pran prekosyon. Aprè deklarasyon Roody Roodboy la, si te gen moun nan peyi a, e pou tout moun ta leve kanpe, pati dèyè moun sa yo k ap plede ba moun manti nan peyi a. Aprè sa nou tande yo la, nou panse ke se mobilizasyon an ki manke fèt. Konsa tou, èske se pa Ayisyen sa yo ki twò rebèl? Kisa w panse? Di l nan yon kòmantè.